350 an, se pa 350 jou. Ki pi bèl fason pou nou ta komemore fyète sa a? Mwen panse se ak pi gwo evènman kiltirèl peyi nou, ki se kanaval. E se pou sa mwen te deside pote kanaval pa m nan, kanaval Sweet Micky an, nan vil Okap pou mwen vin fete avèk nou. M ap di nou mèsi pou akèy la. Mèsi pou lanmou nou te ban mwen depi lè m te rive Okap la. E lanmou nou ban mwen yè sou pakou kanaval la. Ti machann yo te kontan, chofè taksi yo te kontan, taksi moto yo te kontan, atis, dansè, elatriye, tout moun te kontan. Piblik la t ap patisipe. Men lè m gade sa k ap pase nan Pòtoprens, lè m wè ensidan ki rive nan fen pakou a, m ap mande m èske l pa t ap pi saj pou Sweet Micky anile aktivite kanavalès yo jodi a. Nou wè sa nèg yo pè a klè. Sajès pa lachte. Mwen si gen moun ki pare pou mete dlo nan je nou ankò. Moun Okap pa merite sa. Jodi a, politisyen fè tout bagay nan peyi a tounen politik. Jodi a, sajès mwen di m anile soti Sweet Micky sou pakou a. Gen moun ki ka panse se yon viktwa. Wi, se yon viktwa pou pèp la. Mwen p ap ba yo chans pou yo fè dlo koule nan je n ankò. M p ap ba yo chans pou yo fè san koule. M p ap ba yo chans pou yo fè plis viktim nan mitan nou. M p ap ba yo chans sa. Sajès pa lachte. Mwen pa janm sispann preche lanmou. Ann kanpe ipokrizi a. Ann bouke bay politik pote chay. Ann gade vre pwoblèm yo. Ann bay peyi a yon chans. Moun Okap, 350 an pa 350 jou. Tout moun nan gran nò peyi a, tout Ayisyen alawonnbadè, nou nan kè m. Mwen renmen nou anpil. M ap di nou mèsi. M ap redi l ankò. Ann fè bagay yo yon lòt jan e ansanm. Yon lòt jan e ansanm.